pase, m pa wè Wendy non, se lage m nèt. Yo, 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 sa k ye, sa k ye? Ou t ap sou non la wi menn. Yo! Ou t ap sou non wi menn. Kounya m ap ta. Ki kote w ye? Sa k ye Yo! Ah! Daprè ou menm. Ou twòp menn, sa k pase? Pale avè m cheri. Daprè ou menm, kiyès ou konnen ki nan kay la yè swa? Kiyès? Ah, kiyès? Ah! Di bon, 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 site non moun ou panse k ka vini men. Kiyès ki te ka vini la? Kèt, chè. Paske gen plizyè menn. Ban m pran de, m ap pran de. M pa konn si m ap tonbe aplon non cheri. Bettina avèk Dana. E pa yo menn. Kiyès yo ye menn? Sandra k vin lakay la. Oh, sa k pase? Yo, yo. Vini m di w. Nan chanm nan manzè bay. Frape on pika pou yo. Moun sa k pase ya? Li pran kouran. Ou kraze? M di w non men, sa w gen yon djòk konsa ou panse m ap fè erè sa? Pa ladan. Bon teknisyen. M foure men m. Pou moso vyann nan anbwate a men. Ah, mèt monchè, m pa di m li kraze fanm nan men. Ah, mawozo gwo gon, ou pa pran bò kote menn. Pa kraze. Kraze. Oh, monchè. Ala kote men. Ou kraze? M esplike w. Men m gen yon bagay pwofesyonèl tou. Ok, di m non cheri. M pa fè l pandan l la non. M tann lè l ale. Lè l ale, bon l ale ou kraze. Sa w kraze a? Monchè ou pa sou men w menn. Sa w kraze a? Zo a monchè.